k ap mouri an jen. La pèsòn la, e pa manti m ap bay li la, l ap tande m, l ap tande m, tande pa tou. Epi l di, l ap eseye diskite a moun nan pou l di l ki sa bagay la ye. Epi l di, antouka, mwen menm se yon mesaj m te gen m vin ba ou, m vin ba w mesaj la. An jen genyen yon prezidan de la cour de cassation k ap mouri. Epi moun nan ale pou l vire. Pandan moun nan ap vire, l di l ke gon prezidan eli k ap mouri nan menm dat ke pwofesè Leslie François Manigat te mouri. Yon prezidan eli? Yon prezidan eli. Madam, mesye, m ap rapòte nou yon rèv ke yon moun esplike a Maten Deba e cette personne est là. Li la nan peyi a, li se yon moun enpòtan nan peyi a. Epi l di, pandan moun nan ap vire, moun nan di l, gon prezidan eli k ap mouri, l ap mouri nan menm dat lanmò Leslie François Manigat. Ki dat lanmò? Verifye dat lanmò Leslie François Manigat pou mwen, silvouplè. Madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. Vous êtes à l'émission Matin Débat. Verifye pou mwen. Moun ki vin avan, Joseph voye l ba li sou WhatsApp. 27 jen 2014. Kisa? Hein? Ki dat lanmò François Manigat? 27 jen 2014. Sa w di m la? Wi. Pèpetièl sekou. Fèt moustik. Fèt 16 out la. Li mouri le 27 jen. Madam, mesye, isi, Maten Deba. Sa vle di, jodi a 25, 26, dimanch wi. Ah. Madam, mesye, isi, Maten Deba. Ebyen, nou pral siveye 27 jen. Tout moun pral siveye 27 jen. Tout moun ap siveye 27 jen. Ban m repete rèv la pou nou. E moun sa l nan Pòtoprens lan la, li la, li la nan peyi a. E se fanatik Maten Deba 100% wouj. Bon, tout moun ki, tout prezidan la. Ah bon, mon frè. Ah, mon frè, m pa konnen. Oh, yo pa alèz non la. E moun sa se yon moun politik li ye, li te nan pòs politik deja. Li se fanatik Maten Deba wouj, li se moun Pèpetyèl Sekou wouj. Manman Jiji, Pèpetyèl Sekou wouj, bòn fèt. Ban m reprann rèv la pou nou. Kòman di n, se pa manti m ap bay paske moun nan la. Anpil moun gentan di m 27 jen an wi. Stéphane Vincent, anpil lòt moun gentan te gentan ekri m ni. Madam, mesye, isi a Maten Deba se verite n pale sou tab la. E moun nan m ap pale de li a ke m di l ki fè rèv la, li la nan peyi a. Lè w rele m se zanmi m, m ap di w kiyès se zanmi m. Li la nan peyi a. Li di m Louko Desi. An janvye 2021, li dòmi, li reve. Li wè yon moun ke l rekonèt vin kote l. Epi l nan yon diskisyon a moun nan. Moun nan di l, an jen 2021, gon prezidan de la Cour de cassation k ap mouri. Se yon moun, se yon mò oubyen yon moun vivan? Yon moun vivan, wi. Li te rive. Yon moun vivan. Yon moun vivan k ap bay mesaj. Yon moun vivan, wi, ki la toujou, wi. K ap bay mesaj la. Ki vin ba l mesaj la. Ah, ok. Men se moun Pèpetyèl Sekou. Ni moun ki vin ba l mesaj la, se moun, se pitit Pèpetyèl Sekou. Ni moun sa ki fè rèv la, m ap pale w de li a, li se pitit Pèpetyèl Sekou. Katolik. Katolik. E pandan moun nan ap vire, moun nan di l, gon prezidan eli k ap mouri nan menm dat, menm lè ke prezidan Maniga te mouri. Yvon Jérôme di, sa k gen zòrèy pou tande, tande. Mwen di n, madam, mesye, moun nan la, e pa manti m ap bay, zanmi m yo, si n vle, m ap di nou kiyès nenpòt ki lè. Non, dat la poko pase. M pa konnen. Dat la poko pase. Tout moun ap siveye dat la. Lè moun nan fin vire l di l sa, madam, mesye, vous êtes à l'émission Matin Débat. Lè moun nan fin vire li di l sa, li di l ke prezidan eli a lè l mouri, peyi a pral fè nwa. Se te menm jan lè Duvalier te mouri, Duvalier, pè a te mouri, peyi a te nan fè nwa, epi se te sou pitit la, wè peyi a te vin ap respire. Pral gen anpil pwoblèm si prezidan eli a, lè prezidan eli a mouri. Pawòl pale, pawòl konprann, isi, Maten Deba. Sa se katredal Bèlè a wi. Bèlè a, non, Dèlma 75. Dèlma 75. Sa k ka konprann, konprann.